Nou salye laprès pale, ekri ak televize. Operasyon Jenès Revòlte ap denonse zak maspinay yo fè sou nou lendi ki te 12 septanm 2016 la devan DGI. Kote ke direktè Morland Miraden voye asasine nou devan DGI. Li voye 4 bim ki se sekirite l e li rele bakòp lapolis Channmas la ki gen matrikil 01 1-0673. Se 1-00673. Bakòp sa a, ansanm avèk 4 bim ki sekirite direktè a, kote ke yo kenbe tout manm, tout moun anndan OJR, yo tire sou yo, yo bat yo, yo ba yo kout kouto e yo met pye sou tèt yo. Kote ke n ap manifeste san vyolans, se rete n rete nou wè yo debake sou nou, y ap bat nou. Yo pran sekretè jeneral OJR la, ki se Operasyon Jenès Revòlte. Yo mete pye sou li, tout sou tèt li, yo souflete l, yo fwape l atè e bim nan rale yon kouto, li pike l nan ponyèt. E men chemiz san an la kòm prèv, tout laprès gen videyo sa a. Kote ke chèf gang ki fè l sa a, se Harold Ensikoni, se chèf gang sa a anndan lapolis ki pran sekretè jeneral la, li met bòt sou li, li bat li, li pike l avèk yon kouto nan ponyèt. Chèf ploton bim nan, ki se Donald alyas Ti Blan, ensi.